konstate ke sitiyasyon deblokaj sa yo pèmèt ke Ayiti li an reta. Donk, nou rive, m ta di nan faz kote ke gen yon nesesite pou nou akouche yon lòt tèks. E se vre ke gen anpil diskisyon ki fèt otou de tèks la, men sa ki evidan nan kesyon rejim politik la. Rejim politik. Ki pral dekoule nan nouvo tèks la, ki se yon rejim prezidansyèl. Donk, nou panse ke li pral reponn a yon seri de andikap ke nou te retwouve nan konstitisyon aktyèl la, kote ke prezidan an li menm, li pral an menm tan chèf de l'exécutif, chef de l'État et chef du gouvernement. E nan egzèsis sa a, nou wè ke se yon rejim politik, m ta di nou pa envante, paske se yon rejim politik ki pran nesans li depi 1787 Ozetazini, kote ke prezidan li menm ki ale, ki fè kanpay, ki eli demokratikman, li kapab pran rèn di pouvwa e li aplike tout sa nou kapab rele, m ta di, pwogram politik li ke l te prezante l devan popilasyon an, ke l te di l pral aplike avèk yon gouvèneman. E lè nou gade nan tèks la, nou wè kontrèman avèk anpil diskisyon k ap fèt otou de rejim prezidansyèl la, paske n konnen ke nou nan yon kontèks istorik ki trè difisil, dans la mesure où toujou gen yon pè du retour à la dictature. Paske nou konnen ke pakou pèp ayisyen an depi 1804, e pou l rive, m ta di, nan ane 50, e pou nou kapab travèse tout rejim ke nou konnen ki te un peu, pou nou pa di totalitè, men de rejim ki te genyen dèzòm plizoumwen ke n kapab rele dèzòm fò, ki te erije yo an chèf, ki pèmèt ke, m ta di, egzèsis demokratik ke nou ap chèche jodi a la, e ke pèp ayisyen ki chè, ki trè chè a pèp ayisyen an, li pa t egziste. Donk, pè sa yo, li vin pèmèt ke tèks sa ki akouche jodi a la, ki pale de rejim prezidansyèl la, ke moun yo ezite oubyen y ap fè de diskisyon, pou mwen menm, ki pa ta merite fèt, men piske nou nan yon egzèsis demokratik, il est tout à fait normal pou chak moun kapab ba yo opinyon sou tèks la. Donk, li pral pèmèt ke yon chèf de Leta ki eli nan yon eleksyon ki lib, onèt, demokratik, pou li egzèse pouvwa l pa rapò a tout sa, tout prerogativ konstitisyon an ba l, paske se sa ki baz menm, e ta di sistèm nan, ta di rejim nan, ki se konstitisyon an. Paske lè nou gade, pa egzanp, nan atik 16 de la Déclaration des droits de l'homme et du citoyen de 1787, nou vin wè ke lòske ou yon sistèm kote ke egzèsis pouvwa yo, yo pa klèman defini, an menm tan règ separasyon pouvwa yo, yo pa egzèse, an definitif, yo di w ke se kòmsi se yon eta ki pa gen konstitisyon. Konstitisyon an, li sipoze emane tout règ ki pral pèmèt ke pouvwa a li egzèse pa rapò a obligasyon ki fèt a aktè yo ki pou pèmèt ke pèp la li menm li jwenn rezilta. Alò, se nan faz sa a ki vin pèmèt ke jodi a, lè nou gon tèks ki pèmèt ke non sèlman egzèsis pouvwa yo, ansanm de pouvwa yo, kilswa pouvwa egzekitif la, pouvwa lejislatif la, ou pouvwa jidisyè la, yo jwe wòl yo. Poukwa? Paske lòske nou toujou ap nan yon sòt deksè kote prerogativ yo, yo toujou ap sote. Sètadi ke nou wè pafwa konn gen yon sèten melanj antre prerogativ pouvwa lejislatif la pa rapò a pouvwa egzekitif la, ou ankò, m ta di aktè pouvwa egzekitif yo ap eseye anpyete sur le terrain du pouvoir législatif et du pouvoir judiciaire. Donk, lòske tèks sa a li menm pral, m ta di, fè yon remiz an kontèks de responsablite chak pouvwa yo, kote ke kontrèman a sa yon moun te ka imajine l, kote nou pral gade, pa egzanp, lòske, m ta di, Lasanble nasyonal, m ta di nouvèl Asanble nasyonal ke nou pral genyen atravè konstitisyon, pwojè nouvèl konstitisyon an, li pral pèmèt ke non sèlman palemantè yo ki la k ap lejifere, k ap, m ta di, fabrike an kèlke sòt lwa yo, men egzekitif la tou, li genyen yon kontwòl ke l ka egzèse, vice versa, kote ke yo kapab ranvwaye sèten tèks kòm dè lwa òganik ki kapab pase sou kontwòl de la Cour constitutionnelle. Donk, pou evite ke tout redondon diskisyon ke n ap genyen jodi a otou de sa n te kapab rele yon seri de kesyon ke sosyete a oubyen yon gwoup oubyen nenpòt kèl jiris kapab jije antikonstitisyonèl. Donk, li pral pèmèt ke egzekitif la li menm, nan egzèsis, nan prerogativ li, nan egzèsis pouvwa l, kote ke li pa pral bezwen kòmsi yon sòt de koabitasyon ki toujou difisil avèk pouvwa lejislatif la, e pou l kapab egzèse pouvwa li e pou nou kapab, menm jan n te di talè a, pou l akouche de rezilta. E paramèt sa yo, ou pral jwenn li nan nouvèl responsabilite, m ta di definisyon responsablite pouvwa lejislatif la. Poukwa? Paske nan konstitisyon 87 la, youn nan pwoblèm ki te genyen se lè non-di ou ankò yon sòt de sibjektivite ki te genyen nan prerogativ, m ta di, chak palemantè. Ki wòl yon palemantè? Sètadi ke èske nou kapab sèlman rezime l ant lejifere, yon pouvwa de pou l lejifere ou answit pou l kontwole le pouvwa egzekitif? Men nou wè lefèt ke sa yo, wòl sa yo pa t klèman defini, se rezon sa nou wè te genyen sòt de amalgam sa yo, melanj sa yo antre pouvwa lejislatif la avèk pouvwa egzekitif la. Donk, lòske tèks sa a, li pral klèman defini wòl yon lejislatè, wòl pouvwa lejislatif la, li pral pèmèt ke, m ta di, egzèsis mizannèv tèks yo, yo kapab bokou pli fluid. Paske gen yon obsèvatè ki te menm arive di, nou menm ann Ayiti, nou imite Lafrans lòske n ap redije lwa nou yo, men lòske n ap aplike yo, se Lafrik. Donk, èske nòmalman gon pwoblèm de volonte pou n aplike yo? Nou kapab di wi kèlkepa, men lòske tèks yo e ki ta sipoze emanasyon popilasyon an, yo genyen yon seri de andikap ki fè ke lòske pou kapab fè mizannèv yo, ou pa janm ka rive reyini tout aktè yo ki pou pèmèt ke w gen mizannèv yo, ou mizannèv la li menm li fèt, ebyen ou vin tonbe nan obstak ke nou genyen jodi a ki bloke, m ta di devlopman peyi a, pandan plizyè ane. E se vre ke si aktè politik yo, yo pa toutafè konsyan, kòmsi an tèm de responsablite ke chak aktè politik dwe genyen vizavi popilasyon an, vizavi konstitisyon an ki dwe respekte, menm nou te gen dwa gen de trè bo tèks, men si aktè yo pa gen volonte, yo pa vrèman gen volonte pou mete tèks sa yo an aplikasyon, nou te ka genyen prèske menm rezilta ke nou genyen jodi a, kote nou twouve ke yon peyi ki bloke, kote aktè politik yo y ap batay, yo pa janm kapab chita pou yo kapab jwenn de solisyon. Men lòske nou genyen de tèks ki klèman defini avèk prerogativ chak pouvwa, a se moman la, nou vin pa retwouve nou fas a yon sitiyasyon kote ke nou pa janm ka fè asanble minisipal yo, nou pa janm ka genyen asanble depatemantal yo, e nou ka pral gade depi ladopsyon de la Konstitisyon 87, ki te prevwa, pa egzanp, yon konsèy elektoral pèmanan, ke jiska prezan, men jodi a n ap eseye sòti nan konstitisyon sa pou n antre nan yon lòt, ke nou pa janm kapab monte konsèy elektoral pèmanan. Vwa pou n ta genyen yon lakou konstitisyonèl. Alò, se vre ke tout redondon sa yo, qu'on le veuille ou non, yo sipoze kapab antre nan tout diskisyon k ap fèt jodi a otou de nouvo tèks la, pou nou gade kisa rejim prezidansyèl la li dwe pote pou nou. E m kapab di, dans le fond, se ke nou chwazi pou nou genyen yon nouvo rejim, men pa rapò a tout kote, nan tout lòt repiblik kote rejim sa yo yo menm yo ap aplike, nou wè ke nan tèks sa, nou genyen yon seri de paramèt ki rann, ki bokou pli soup, ki sijè a diskisyon, men ki kontrèman, m ta di kontrè a yon seri de peyi kòm Lèzetazini e anpil lòt peyi ki aplike rejim prezidansyèl la. Donk, sòm tout, nou panse ke tèks la an swa, li kòmsi m ta di, li kapab, li degaje tout sa ki te poze pwoblèm nan konstitisyon 87 la e ki pral chèche rezoud li, m ta di non sèlman dans le présent, men dans le futur, paske li toujou difisil pou moun konprann, kèlkeswa obsèvatè k ap swiv evolisyon.